Vini avè m vin dekouvri 3 gwo rekò Trio MK Argentis a mete sou YouTube. Bonjou e bonswa medam e mesye, byenveni sou chanèl JRB Prod sa. E pou kote m pral pote nouvo videyo sa pou nou, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne a chèn nan, ki fè nou rive 100 abòne e ki pataje. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou 3 gwo aktris, aktè ak aktris sa yo ki met anpil rekò sou YouTube, yo tou lè 3 nan MK Agency. M pral pote tout enfòmasyon sa yo nan videyo a. M ap mande w gade videyo a jiska lafen pou n ka konn plis detay. Si w apresye ide videyo m nan, m ap mande w ba nou yon like, pataje videyo a zanmi w, fanmi w pou plis moun ka wè. M ap mande nou pou nou abòne a chanèl JRB Prod la e aktive ti klòch lan konsa pou nou ka jwenn tout dènye videyo m lage sou YouTube. E m ap di mèsi a tout moun ki fè m arive jwenn 100 abòne. Se gras a nou, nou tout kanpe pou JRB. Vini avè m vin dekouvri 3 gwo rekò trio sa mete sou YouTube. E mesye sa n ap gade la se Davidson Franklin, anpil nan nou konnen sou non MK, e li nan rekò trio sa mete sou YouTube la la. E anpil chouchou fanatik yo, e Milova, di Octavio Starling di Milova, e Fednaelle François, ke anpil nan nou konnen sou non Fedna. Nou pral kòmanse avèk Maestro Kerry la, Davidson Franklin, anpil nan nou konnen sou non MK. Se li kreye gwoup Team MK Agency an. Misye gentan gen 4 plak YouTube, e 2 kòm reyalizatè, e 2 kòm aktè. Youn avèk MK Fòkè, youn avèk Davidson Philippe, youn avèk Café Créole Magazine, youn avèk Créole Magazine. Yo met anpil rekò sou YouTube. Nou prale avèk Octavio Starling, ke anpil nan nou konnen sou non Milova, ki se premye aktris ayisyèn ki rive fè 100 000 abòne pou 72 videyo sou YouTube. E k ap fè anpil, anpil, anpil pale de li. Se yon aktris anpil fans renmen. M konnen anpil nan nou renmen l, m ap mande w pase vizite chanèl li a. E François Fednaelle, moun ki depase 100 000 abòne tou sou YouTube e nan mwens ke 7 mwa. E sa se yon lòt rekò li mete sou YouTube. E nou sonje Unison te met yon rekò konsa sou YouTube. Te met yon gwo rekò sou YouTube, François Fednaelle. Li met yon bèl rekò sou YouTube ki anpil nan nou p ap ka kraze l fasil. Se tout ti enfo sa yo m te pote sou nou de trio sa. E anvan m ale, m ap raple nou pou nou like videyo m nan e pataje l ak zanmi w, fanmi w. M ap mande nou pou nou abòne a chanèl JRB Prod la e aktive ti klòch lan konsa pou nou ka jwenn tout dènye videyo m lage sou YouTube. E m ap di mèsi a tout moun ki fè m arive jwenn 100 abòne. Se gras a nou, nou tout kanpe pou JRB. Se tout sa m te pote pou nou sou chanèl JRB Prod la. M ap tande vwa m nan lòt videyo sou menm chanèl sa, JRB Prod. M ap di tout fans yo au revoir. JRB Prod, l'avenir continue. Baw! JRB Prod.